m wè e pale ou bezwen fè m pale la. Kòman w ap pran l menm? Esplike m. Paske mwen m pa gen tan a pèdi avèk ou. Kay mwen cheri. E la, dat m ap lakay la. Ou pa janm vle. Ou konnen mwen ti jan pè. Kòman w pè a yon bagay? M pa vle si madanm ou la. Pou ban m pwoblèm. E sa k fè m pa t vle vini. Konbyen fwa m di w non fò w pa pale jan de bagay sa yo? Kòm ou di m ou pa a fi a. E sa k fè w wè m pran chans la la m jodi a m vin la. M pa t ap vini. Paske madanm ou te nan kay la. Kounye a ou di m madanm ou pa la, se sa k fè w wè m vin la. Cheri, sispann pale m de bagay fi sa non. Konbyen fwa pou m di w mwen m pa renmen fi sa ankò? Ou pa renmen l? M pa, m pa. Kounye a se mwen w vle? Lè m di w sa. Tou dènyèman, vini, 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 nou chita la pito. Ok. Tou dènyèman, n ap antre oubyen? Non, m p ap antre. Ou mèt ban m chèz la, m ap fè yon ti chita la paske m cho. Anben tann mwen cheri, m ap pran chèz la. Ok. Si bagay la yon ti jan sal cheri, e pa fòt mwen non, li menm li pa fè travay pou ou, li pa bale, li pa fè anyen. Woy woy, tann mwen cheri, m vire pran chèz pa mwen. Ok. Li pa fè travay, li pa fè manje. M rayi fi sa, m kòmanse rayi fi a lè m di w sa cheri. Ou konprann? Mwen m gentan mete l deyò la cheri. Sa vle di, mwen m pa vle wè fi a. Sa vle di e sa k fè m renmen w, ou wè m di w sa, tout kote w ye m eseye chèche konn kote w ye pou m al jwenn ou, se ou m bezwen. Ban m di w yon bagay, konbyen tan w gen avè l? Nou gen yon bon kou tan cheri. Konbyen timoun nou gen? Cheri, nou gen 2 timoun. Lè m di w sa, bebe, fi a pa konn fè manje, li pa konn lave, li pa konn pase. Bon, lòtrejou, li kuit yon manje pou mwen cheri. Sòs pwa a timid! Li frèt pase nèj. Mwen di m pa bezwen yon fi konsa mwen menm. E m wè fanmi l ap fè tenten. Ras moun sa yo cheri. M pa bezwen yo menm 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 menm. Bon, ou wè si se pa t 2 timoun sa yo m te gentan fè avè l. M p ap ba w manti. M pa t ap janm janm pase kote yo ye. Se vre? Wi cheri. Bon, kounye a la, kisa w vle fè menm? Non, ben e pa madanm mwen avè m cheri. M pa bezwen l ankò non. M gentan alèz la. Men ban m poze w yon kesyon. Wi bebe. Ou di ou gen plizyè tan avèk fi a, nou gen 2 timoun ansanm. E mwen menm, konbyen tan w gen avè m, konbyen timoun mwen gen ansanm avè w? Cheri, ou pa bezwen rive nan tout bagay sa yo, m di w m pa bezwen fi a deja, se ou menm m renmen. Ah ou renmen m? Anpil cheri. Ou kwè ou renmen m? Fi a, bon m pa ta sipoze di w sa, talè wi cheri, m pa ta sipoze di w sa non. Fi a menm dous li pa dous. Humm. Depi yon moun gade w li twò dous. Talè banm di w yon bagay. Èske jan w ap pale de madanm ou an, èske mwen menm demen si Dye ve, ou ka jwenn yon lòt fanm tou e konsa w pral pale mal de mwen tou? Paske ou gen tout tan, imajine w, fi a pase tout mizè ansanm avè w pou di m tout tan sa nou gen ansanm li fè 2 timoun pou ou, l ap soufri grangou avè w, menm si l pa gen yon sandal li reziye l, li rete l pa fè tenten sou ou. Jounen jodi a, menm si w te jwenn yon fanm ki te di w l ap voye w pati, ou wè moun sa, gade cheri m, pandan w a fi a lòt bò w ka fè tout bagay pou madanm ou, ou antre madanm ou. Nou menm gason men defo nou gen. Nou jwenn fanm nan la nou koze avè l, gade nou met ajenou, nou fè tout tenten. Depi nou fin pran l kounye a nou jwenn yon lòt fanm, nou wè bouda l te kwochi, men longè dyòl li, l pa t bon ankò. Ban m di w yon bagay. Kijan madanm ou te rele? Fanm ou te mete l deyò. Oh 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 oh. Sa manzè gen la? Bon, e pa l soti pou l pran pou lòt fi a. Konnen l pa konnen jan m bezwen kraze l. Li panse m pral ret avè l, mwen s on kraze m bezwen pou m lage pye l. Ban m non madanm ou non. Madanm mwen rele Widline. Widline Joseph? Sa w gen yon sezi a. Wi, premye tifi w la, li rele Roseline. Ti gason nan rele Son. Kòman w fè konn bagay sa yo? E sa w ou mal pou konprann sa. Sa w mal pou konprann li. Ou wè la, gade. Ou gen de chwa. Kòman de chwa? Se swa ke ou dakò pou m ba ou 20 kout baton chak bò bouda w. Oubyen, ou wè la, m anrejistre w la. Tout sa ou t ap di yo, yo la. Mesye, m pa yon ti. Si w pa vle m al di madanm ou sa, dakò ak sa m di w la. Epi m pa gen tan a pèdi la non, rapid. Paske ou wè la, m ap fè nou sispann pale fanm mal. Tout mizè sa fanm nan t ap pase ansanm avè w la, mwen menm m te la. Lè l t ap mete rad pyese yo sou li a, m te la. Vye sandal chire nan pye l yo, m te la. Kounye a w poko wè m pandan w wè ti sa a sou mwen, w gitan, o li pa konn fè manje, li pa konn sesi, li pa konn sela. Poukisa w pa t kite l? Depi o premye lè l t ap fè manje a ba ou, ou te wè l pa t bon, ou te wè fanm sa a pa t merite w. E, gade, pa di m cheri. Ou wè la, ou kòmanse fè m nève la. Ou wè si w pa dakò, m ale. Non. Oh, vini cheri, ou mèt vini. Ou dakò? Misyon nan. M wè e pale ou bezwen fè m pale la. Kòman w ap pran l menm? Esplike m. Paske mwen m pa gen tan a pèdi a jèn gason. Mwen pa konn nan rans a jèn gason. Vire bouda w. Si se la w ap pran l. Jan vwazinaj bò isi yo tripotay cheri pou w ap pale fò konsa. Ou menm ou s on lòt tripòt ankò. Vire. Bon, al pran mwen anndan pito cheri, vwazinaj yo twò tripotay bò isi an ale. Ou vle pran anndan ebyen mache, mache devan. Mache non, mache non. M ap fè nou kite nan m ap fè nou kite.